la nan goe. Hè malonè, hè malapn. Touson amouna nan goe. Pouki lè mwen fè oubyen poste, ekri yon bagay mwen mete TANM? M vle pale de hashtag sa, TANM, ki vle di tout afè m nan men m. Lè m di tout afè m nan men m, ou menm ki pral itilize l kòm yon lòt moun, ou pa pral itilize tout afè w nan men w. W ap itilize tout afè w nan men m. Pouki pwonon an toujou rete pèsonèl? Nan espas pa w, nan tan pa w, nan moman w ap viv la, ou genyen pou w fè tout ou menm rete ou menm e aksepte ou menm. E sa k fè w ap vann tèt ou pou pri pa w, pa sa yo ba w. Pa tann yo di w bon, pa tann yo di w ou bèl. Ebyen, fè konsyans ou limen reyalite w ap viv la pou verite w ka tounen sant ou, lodè w, moun ke w ye a. Ebyen, moun pa gen lòt travay pou yo fè ke renmen, respekte, ede lè nou kapab. Ou pa dwe, men w gen yon devwa. Devwa w se bay. Depi w genyen w pa bay, se kòmsi w pa egziste. Ann tounen nan tan an. TANM, tan m. Mwen nan tan pa m. Nan espas pa m nan, m ap fè tout sa k posib nan mwen pou m aprann, pou m konprann e pou m fè l tounen konnen m. Konnen se yon aplikasyon. Konnen pa yon vèbalizasyon oubyen yon bagay pou ap mache di. Se yon bagay ki plis ka demontre. Se yon demonstrasyon nan lavi chak grenn moun ki metrize konnen e ki fè konnen tounen li menm. E sa k fè li enpòtan nan tan pa w la pou aprann toutan. Konprann ki se fòmil pa w, paske mwen ak ou oubyen moun k ap tande, moun k ap gade a, pa konprann menm jan avè w. Men nou tout ap aprann. Sa k pral fè nou kontre, ki pral bay fak ak reyalite sa nou te aprann, sa n konprann nan, se konnen an. Se konnen an. Ok? Kidonk, konnen an li menm vin tounen eleman ki pral pwouve ke w te aprann, ke w konprann e ou aplike sa w ye a. Li enpòtan pou n fè bon sans tounen syans. Bon sans se reflechi, analize, obsève tout sa w ap fè. Pa egzanp, m mete pye m atè a la, m santi m la. M santi m la. M ka peze tòtèy mwen, m santi m la. Ok? M ouvè de bra m, m santi enèji solèy la. M santi tout mwen menm nan mwen menm. Li bon pou obsève. Lè w obsève, li fè w aprann mye. Li fè w konprann pi byen. E ou fè sa tounen ou menm. Si w konnen yon bagay ou pa viv li, ou pa t janm konnen l. Reaprann li pou w ka konprann li, pou l ka tounen ou menm. Si w aprann yon bagay, ou pa konprann li, reaprann li. Paske se konprann ki pral fè w tounen konnen l. Ebyen, nan tan w, nan espas ou, nan ou menm, fò w aprann viv, aprann aksepte tèt ou, aprann konn tèt ou, aprann dakò ak moun ke w ye a. Paske ou p ap ka lòt la, w ap ka toujou sèlman tèt ou. Nan optik pou moun rete moun, paske sa k fè anpil moun pa renmen moun, sa k fè anpil moun pa dakò yo se moun sa yo ye a, se paske yo pa viv rasyonalite a nan reyalite ke yo ye a, yo plis ap viv emosyonèlman nan reyalite ke yo fabrike ba yo a. Se sa k fè m te di pi devan, vann tèt ou pou pri pa w, pa sa yo ba w. Lè w aksepte tèt ou, ou pa pral di, a, fò m retire bagay nan tèt mwen paske m p ap ka antre la konsa. Men e lòt moun ki antre a? Lè w aksepte tèt ou, ou p ap di, kèt, m pa renmen koulè m non la, w ap dakò ke men koulè m, men gwosè m, men mwen menm. Depi nan pye rive jouk nan tèt, m se sa m ye a, fò m aksepte l pou entegrite m e pou m ka gen lodè moun. E pou m aksepte onèt ak tèt pa m. Paske m pa ka chanje anyen ke aprann pou m dakò. E sa k fè, pi devan nou pral pale de lespri fòs kouraj ki rapidman, m pral ba nou yon ti analiz de lespri fòs kouraj. Lespri se sa. Souf. Se lespri sèl ki fè tout sa k vizyèl wè li se matyè. E se lespri sèl ki fè vizyalite tounen matyè. E se lespri sèl ki fè ou konnen w ap viv, ou konnen w egziste. Men, kouraj li menm ki se konsyans ki fè w aksepte sa ou pa konnen, sa ou pral konnen, sa ou dwe aprann, sa ou dwe konprann. Kouraj, ok, ankò m di ki se konsyans ki fè w aksepte moun ke w ye a, e fòs ki se entisyon w. Paske ou wè yo di w fòs, fòs. Gade, kouraj, kouraj ak fòs, yo prèske menm mo, men kouraj, se kòmsi se yon jenewozite, se aksepte fòs. Ou ka leve latè e di, ou gen fòs pou analize sibkonsyans e konsyans lan pou wè, a, li enpòtan pou m reflechi sou yon seri de bagay ke m t ap aprann paske konnen mal lespri chè. Tan w, tan w, yo di l 24 è l plis ke sa? Non. Pouki yo mete l 24 è? Pouki yo mete 365 jou? Pouki yo mete 7 jou sou 7? Pouki yo mete, hein, lendi, mardi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, oubyen pouki yo kòmanse l nan dimanch? Oubyen nan tan w, nan espas ou, oubyen li se lè w, li se tan w. Ou gen tan pou fè tout sa w sipoze fè, tout sa w gen pou fè. E nan tan pa w la, se la reyisi pa w la ye. Reyisi a kòman l ye? Èske l se yon levo, yon levo, eskize m, materyalis oubyen yon konsyans ki fè ou nan lapè toutan, kè w kontan, ou konprann? Ou pa pè. Ou gen 50 kòb ou aksepte l. Ou gen yon sèl mayo ou aksepte l. Ou gen yon sèl bagay pou mare nan tèt ou, ou gen yon sèl bagay pou met nan pye w, ou aksepte l. Ebyen se la lespri fòs kouraj vin jwe. Piyon damye a. Se pa ki pè gaye li ye non. Se pa gen pèdi, pa gen genyen. Paske nou tout ap viv nan tan, nan espas nou. TANM, tanm, tout afè m nan men m, tout mwen nan mwen. Si m pa reyisi, se pa manman m. Si m pa reyisi, se pa papa m. E sa k reyisi pou mwen? Èske se reyisit la, se sosyete a k ap materyalize m kòm mwen menm ki se mèvèy, ki se egzistans, ki se fòs a sibkonsyan lavi? Èske m pral dakò yo materyalize m pou m ap montre moun mwen bèl olye m bon? E sa m di, fè bèl ou bon. Enben, bon sans se syans. Lè w reflechi, ann di sosyete, ou jan m wè l, men w enkli ladan l. Sosyete a ta renmen m fè bab mwen pou m ta parèt yon lòt jan. Men kot sosyete a m pa wè l. M ap rete lakay ou, w di, a, m pa renmen jan w ye a non. Èske tout langaj sa yo pa majinalize konsèp sa moun ye? Se sa k fè m di fòk ou moun. Lè w moun, li manke ponyèt, ou aksepte l paske l se moun. Li fè yon bagay ke w pa renmen, ou pa lonje dwèt, ou aksepte l. Ebyen, ann viv sa nou ye a, ann aksepte moun nou ye a. Nan prensip sa a, nou pral konprann ke nou tout nan tan nou, tout afè nou nan men nou. Ebyen, pou moun ki te bezwen konnen l, se tout afè nou nan men nou. E sa k fè m mete pwonon mwen an, se paske li atribye ak nou tout. Se pa tout afè w nan men w non, tout afè nou, tout afè m nan men m. Tout ou menm nan ou menm, tout mwen menm nan mwen menm. Ke ou te gen yon defòmasyon oubyen yon difòmasyon mantal oubyen fizik, ou gen tout ou menm. E se la lespri a ki se souf la, ki se senbòl egzistans ki pral fè w wè matyè pou aksepte kouraj ke mwen menm, men wotè m ye. M pa tèlman kout, m pa tèlman wo. Ki se konsyans lan. Aksepte vle di gen konsyans de li pa t bon, ban m wè, ban m analize. Ok? Se kouraj la ki konsyans lan. Men fòs la, se entisyon. Ki se enèji. Lè w antoure w de yon pakèt lòt moun, ou santi enèji yo. Se sibkonsyans lan k ap pale. Se enèji sa a. M p ap ret twò lwen, m p ap ret twò long, m p ap ret twò kout, men e sa m te vle di nou nan moman sa a, pandan m ap kondi, enspirasyon an vini, m te vle pale paske kesyon ap poze, sa TANM nan vle di. Tanm, tout afè m nan men m. TETPWAV aka bout loray, solèy la pa janm pa avè nou, paske solèy se enèji egzistans. Solèy se koulè sa a li ye. E lè w lwen l ou wè l jòn. Pa gen moun ki pa gen dife anndan yo. Si pa gen dife ou p ap egziste. Paske dife ke se fòs lavi. TETPWAV aka bout loray, TANM, tanm, tout afè m nan men m, tout mwen nan mwen. Mèsi. Se te yon plezi.